Hi guys, kòman nou ye? Se Bella Wendia Money, mwen antre lakay nou avèk yon bèl ti videyo. Videyo jodi an de kisa l pral pale? De enfeksyon. Sa se yon tizann mwen pote pou nou medam yo, pou nou pran swen bouboun nou avan ke menm n al wè doktè. Paske sa ka rive ou gen yon enfeksyon, ou santi sa nan 2 ou 3 jou, ou poko gen lajan nan men w pou al wè swen avèk doktè. Sa se pou ou m pote l. Men, imedyatman w santi w gen yon ti enfeksyon tou piti, pa kite l dire twòp sou ou. Fè dlo sa wè mwen ba nou pou nou fè a, aprè al wè doktè. Paske, gen plizyè tip de enfeksyon, paske ou pa konn ki tip de enfeksyon fè dirèk. Ou ka bouke ap pran yon remèd, epi anplis pa al achte dlo fè twalèt san ke doktè pa preskri nou. Pa egzanp, tankou ka bwè metronidazole, ka bwè ampicilline 500, men tankou lòt medikaman, pa bwè l san ke se pa doktè ki preskri li, paske sa yo, yo vrèman efikas, paske depi w al lopital, yo toujou preskri w sa yo, men pa kont, ou sipoze wè jinekològ. Ok guys, videyo mwen pote pou nou jodi an pou l pa twò long. W ap bezwen yon galon dlo. W ap mete yon kantite dlo bouyi nan yon bonm ki vrèman pwòp, byen foubi bonm nou, byen lave l, paske se yon bagay ou pral sèvi, paske bouboun se yon bagay ki frajil. W ap pran yon dlo ki ka fè kantite yon galon. W ap mete dlo bouyi, aprè sa w ap tann li frèt. Mwen menm sa k fè m pa t mete l bouyi tankou nan videyo an, m pa vle pou l twò long. Men li vrèman kyèd la, guys, paske m t ap tann li frèt avan m mete l. Ok, w ap pran yon galon dlo, epi w ap pran jiwòf. Ay, kote klou jiwòf la? Jiwòf. W ap pran yon ponyen jiwòf. W ap pran yon ponyen jiwòf, m t ap montre nou jiwòf la, se sa k fè kamera vire. W ap mete ladan l. W ap mete yon ponyen jiwòf. Nou wè l ladan l. E pa fab. Epi w ap pran yon bò sitwon. Sitwon nan pa gen grenn, guys. Si sitwon nan gen gaz, pire sitwon nan yon veso avan menm ke ou vide l nan dlo a pou l pa gen grenn sitwon ladan l. Paske grenn sitwon se yon bagay ki amè. Paske si w ap fè yon manje, grenn sitwon tonbe nan yon manje, ou al kraze grenn sitwon sa anba dan w, ou jwenn wi, guys. Paske nou tout konn sa. Si sa rive nou deja. Paske mwen l rive m deja. Eni. Epi ou pire yon bò sitwon ladan l. Epi ou bouche l, ou souke l, pou l ka byen dijere ladan l, pou sitwon an ka fè efè l ap fè a, jiwòf lan byen souke l pou l pa repoze. Paske w sipoze vide l avan. Wè. Sitwon an vrèman ap bagay ladan l. Nou pap ka wè gaz la fè migren ladan l. Epi, w ap kite l la pou l fè 3 jou. Jis pou ji sitwon an avèk jiwòf lan ka fè efè yo gen pou yo fè a nan dlo a. Epi aprè, w ap itilize l pou fè twalèt ou. Si w vle w ka mete l nan frijidè, si w vle w ka kite l atè, li pap gate guys. Paske pa gen anyen ladan l ki pou fè l gate. Epi w ap itilize l pou fè twalèt ou le maten, lè w leve, lè midi, le swa, lè w pral kouche. Sa depan de tan w tou, paske sa ka rive w al nan travay. Si w pral nan travay, ou ka ale avèk yon ti po dlo. Pandan w nan travay lan, ou ka jis al nan douch, epi w fè bezwen w. Epi w siye kò w, chanje kilòt sou ou. Men si w pa gen tan, guys, sorry, ou ka fè l 2 fwa. Le maten avan w al travay, epi le swa lè w antre. Si n te renmen ti videyo an, pa neglije abòne, like, pataje. Epi, pa bliye mwen di nou lè nou fin itilize dlo a, oubyen pandan menm ke n ap itilize dlo a, al wè doktè. Jis sa se yon ti prevansyon, yon ti swen. Paske w pa konnen ki enfeksyon nou fè. Ok guys, m renmen nou anpil. Ede m, m ap ede nou. Pa bliye si w gen chanèl pa w, di m sa nan yon kòmantè. M ap abòne avè w, w ap abòne ansanm avè m, konsa nou va rive. Paske bagay lan se youn ede lòt. Ok guys, bye bye, mwen renmen nou anpil.